Nou apèn fiyanse. Se moman pou jenn gason an ta di, bon, e maryaj la sipoze fèt, wi. Fanm, lè w fin fiyanse avèk fi a, ou pa ka tann 10 an pou vin mande l maryaj, non, non. Fiyansay la se yon avan gou l ye, wi. Apre 3 mwa, 6 mwa, at least 1 an, maryaj sipoze fèt, wi. Res pa twò lontan la, ou moute sou entènèt la, w ap fè lamoral, w ap preche strong, pa twò lontan, w ap preche strong, pa twò lontan. M p ap dakò sa. Les linges sales se lavent en famille. Atansyon. Nou wè m janm pale sou bagay Lion Fednaelle? Nou janm wè m pale sou bagay sa yo? Nou janm wè m pale sou bagay sa yo? Bagay sa pase lontan. Mwen la nan mitan relasyon an pou m eseye mete moun yo chita. Gen youn, m rale, li vin jwenn mwen. Gen youn, m rale e kòd la al sòti pou l manje nan men m. M p ap kite w manje kòd la. Si se yon lòt kòd pou m achte, pou m mete nan kou w, m ap mete lòt kòd la nan kou w. Paske nan patiraj pa m lan, m p ap dakò sa. Bagay m pa di. Oke, atansyon. Gason pa konn kite kay. Gason pa konn kite kay. Kite kay, kòman? Mwen, nou konn konbyen fwa madanm mwen di m fout mwen deyò, nou konn konbyen fwa fanm di m fout mwen deyò, ale pran bagay, ale, ale, al fè wout ou, ale, m pa bezwen w la, ale, ale! An m ale vre? M pa ale, m pa ka ale. M pa ka ale. M pa ka ale, kòman pou m ale a? M fon demi tou. On appelle ça demi tour, m fon demi tou. E m pa pral kay zanmi non, paske si w al kay zanmi, fi ap panse se nan vagabondaj w ale. Nou konn konbyen fwa, oh. Yeah. Nou konn konbyen fwa? Nou konn konbyen fwa madanm mwen di m mete w deyò, m pa bezwen w la, ale, pran pakèt ou ale. Ok? Kòman fanm ou di w mete w deyò, menm lè se pou jwèt ou pou tout bon, epi ou sove, ou pran valiz, ale konsa ou sove, konsa, bagay sa yo. Sa se, m rele sa lach, poltron. Tu n'as pas de cul. Ou pa gen grenn. Mwen menm lè madanm mwen di m mete m deyò, nou konn sa m fè? Nou konn kòman m reyaji? Lè madanm mwen di m mete m deyò, nou konn kòman m reyaji? Lè madanm mwen di m mete m deyò, m al yon kote, ok? M al yon kote, oubyen m al kay yon fanmi l, m al kay yon paran l, epi paran an konnen ke mwen la. Lè konsa paran an rele l, paran an fè l konnen ke m la. Paske lè madanm ou mete w deyò, epi ou leve, ou dòmi deyò, ou konn sa l di? Li di, a, misye te bezwen van pou l al Lagonav. Li di, a, misye te bezwen van pou l al Lagonav. Pou li menm, se kay yon lòt fanm w al dòmi. Fò n pa fè sa. So, demen si Dye ve, m ap live sou YouTube. Sou dosye Lion Fednaelle la. Wè m chwazi pa t pale sou sa. Men jan m di nou an, mwen se 2 timoun ke mwen genyen, ke m adopte, ke Bondye ban mwen, l di men, m ba w 2 timoun sa yo. Gen youn, lè m rale l nan kòd la, l vin jwenn mwen. Gon lòt ki vle rantre an rebelyon avè m. Lè m rale l, m wè l sòti pou l manje kòd la. Ok? Lè gen aksidan, lè gen lanmò, ou aprann ke ex ou aksidante, oubyen, bon, menm lè se pa li menm ki te aksidante, menm lè se te yon moun nan fanmi l, menm lè se te yon pwòch li, ou pa ka di m ke ou aprann li fè aksidan, kòman ou aprann nan? Lè w di m ou aprann nan, sa a un sens vague. Se vag. Et le pire dans tout ça, c'est que tu es et tu restes encore le fiancé de Fednaelle. Atansyon, ok, m p ap dakò koze akizasyon an la. Kesyon de se ou menm, se li menm, nou toujou fè sa nan relasyon. Se mwen menm, se li menm, e se ou menm entèl, e se ou menm. Non! Se pa moman la. Moman aksidan se moman ou pataje senpati ansanm avèk patenè. Ok, se moman nou pataje senpati. Ok? Se moman ou pataje senpati. Ok, se moman pataje senpati. Se pa moman pou ap vin di a, a non, nou konnen, ou fè mal, ou fè si, ou fè sa, ou fè sesi, ou fè sela. Mwen eseye, m fè tout sa m te kapab pou m mete 2 moun yo chita ansanm, m fè tout sa k te kapab. J'ai passé des heures et des heures au téléphone avec eux. Des heures, des heures, des heures, des heures, des heures, des heures, des heures et des heures. M chita m pale avèk chak separeman. E Fednaelle e Lion. So Fednaelle aksidante. Li l ap pran swen ki nesesite ka l la. Ok? Lion, ou se lyon. Lyon rete lyon. Lyon pa ka ap kite yon forè poutèt marengwen. Lyon pa ka kite yon forè poutèt chat. Lyon pa ka kite yon forè poutèt poul, lyon pa ka kite yon forè poutèt kòk. Non, lyon rete lyon. Menm leyopa pa anyen devan w. Menm tig pa anyen devan w. Le lion est le représentant de tous les animaux. On lyon rete on lyon. Ok? On lyon rete on lyon. Lyon se li menm ki chèf tout bèt. Lyon ap kouri pou marengwen, lyon ap kouri pou koulèv. Ebyen, se on lyon jwèt. Nou sanble te pran nan lyon bò katedral. Antouka, je suis pas là pour indexer quiconque. Je suis pas là également pour pointer du doigt quiconque. M pa vin la pou m di nou ke Fednaelle était, c'est une bonne personne, elle est très bonne. M pa pral di vin la tou vin di nou ke Lion est une très bonne personne. Atansyon gen moun ki pral di, oh, kòman Lion est une très bonne personne, pa bliye personne est un nom féminin. Atansyon. E fò m fè ti lekòl tou. Se pa paske m di Lion epi pou n panse ke m sipoze di non. Menm lè se Lion, menm lè se yon non maskilen ki devan pèsòn, li sipoze une. Donk, m pa pral di nou ke Lion est une bonne personne également. M pa vin la pou m di nou X bon, X pa bon, X pa bon, X pa bon. Non, m pa la pou m fè sa. E la courageuse, m pa la pou m anpire. Okontrè, se paske m vle wè l anpire ki fè m vin la, m di nou ke m pral pale sou sa. Nou konn konbyen tan ke m konnen sa, ke y a quelque chose qui cloche mal entre Lion et Fednaelle? Nou janm wè m pale sou bagay sa? Nou janm wè m pale sou bagay sa? Hein? Èske nou janm wè m pale sou bagay sa? Okontrè. Nou konn konbyen fwa moun ap fè m fou? Nou konn konbyen fwa, si m ta montre nou mesaj ke m ap jwenn sou telefòn mwen, tout kote nèt moun ap rele, moun ap ekri m, Fredly, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, sa k pase, sa k pase, Fredly, please. Ban nou, nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans moun sa yo la, n ap vin di ke bagay lan. Nou konn konbyen moun k ap kriye sou konsyans Lion la? Nou konn konbyen moun k ap kriye la sou konsyans Fednaelle? Nou konn konbyen moun ki renmen timoun sa yo? Nou sanble pa konnen ki fòs Fednaelle avèk Lion genyen jodi a la, kisa yo reprezante. Nou konn konbyen moun k ap kriye nan kò yo la? Nou konn konbyen moun mwen menm k ap rele m sou nan telefòn mwen chak jou? Nou konn konbyen moun k ap nwi m la nan Instagram? Nou konn konbyen moun k ap rele m nan WhatsApp la? Moun tout kote nèt ap rele m sou bagay Fednaelle ansanm avèk Lion? Nou konnen? Èske nou konnen? Èske nou konnen? Nou konn kisa m ap pran mwen menm nan telefòn mwen chak jou, chak segonn moun ap ekri m tout kote? Hein? Nou konn tout sa m eseye fè? Nou konn konbyen moun ki di a Fredly m konnen w mye plase. M konnen w mye plase Fredly, m konnen w ka jere sa. Nou konn kisa m ap fè pou m eseye ramne tou 2 moun yo ansanm? Èske n konnen Lion pa lakay Lion pa lakay li? Nou pa konnen Lion kite kay la? Èske n konn sa? Nou konn konbyen tan Lion genyen l pa dòmi nan kay la, l pa nan kay la, li pran tout afè l li ale, nou konn sa? Nou konn konbyen tan Fednaelle ap dòmi nan kay la poukont li avèk 2 timoun nan men l, 2 timoun sou bra li? Pa twò lontan ou te nan yon live, ou te nan yon live ou t ap preche strong epi jodi a ou prèske ta menm vle fè pi mal ke li. Nou konn konbyen, nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn ki frap m ap pran mwen menm? Nou konn kisa k gen sou do m? Hein? Eske nou wè Fednaelle moute sou entènèt la la, nou wè lap vin pwente di dwa, lap vin di Lion ou fèm si ou fèm sa. M pap dakò poul moute sou entènèt la tou pou lap vin di ou fèm sa, ou trayim, ou si ou sa. Non! Tifi a nou pa ka pranl pou la bèt non amen li pa fè sans. Nou konn ki frap map pran mwen menm. Nou konn konbyen moun kap relem, kap ekrim, kap nwim, m oblije ap mawon nou wèm moute live sou entènèt. Eske nou wèm moute live? Nou wèm moute live sou Instagram? Nou wèm janm pale de bagay Fednaelle Lion? Nou konn konbyen tan m, nou konn konbyen tan m Sendomeng, m nan vwayaj, m Vegas, m pa ka m pa ka, m toujou gon apèl, m toujou gen moun, nimewo m tout kote, moun ap rele m tout kote, ti granmoun, dènyèman m al nan festival sa la menm ti granmoun ap rele m ap di mezanmi Fredly kisa m fè, konbyen pou m peye w, kisa m fè, kisa m ka fè, kisa, m di men, yow! Nou, eske se buzz, eske se verite a, Fredly nou pa kwè, nou poko konnen. Nou konn kisa map eseye fè, 2 jèn moun renmen men, tout moun konnen sou entènèt la. Sa pral gen 1 an ou fiyanse avèk tifi a. Tifi a 2 timoun nan men li. 2 timoun nan men l ap dòmi nan kay li pou kont li menn. Epi w leve w vire w ale konsa. On lyon konn rete konsa l kite yon forè pou marengwen, poutèt koulèv, poutèt pinèz, poutèt pis, poutèt mòpyon. Lyon pè mòpyon. Lyon pè pinèz, lyon pè marengwen. Lyon pè chat, lyon pè chyen. On lyon ap kite yon forè poutèt marengwen nan forè a. On lyon ap kite yon forè poutèt chat nan forè a, ti chat djwèt. On lyon ap kite yon forè poutèt sourit. Est-ce que le lion est le représentant de tous les animaux? Sa n ap di la? Nou panse m ap gen kè pou m chita pou m gade pou m wè bagay sa kraze konsa la? Antouka m ale babay. Demen si Dye ve m ap live sou YouTube babay m ale. Se t on plezi.